E pa dat li di m l ap vin la non, li refize vini. M rayi moun long. Moun nan pa fanm li long konsa. Dat m ap tann li la. E mwen menm ki bezwen sòti. Resi vin atò. Antre! Bonswa chérie. Sa k gen la? Anfòm wi, ou menm kòman w ye? Mwen byen, m poze. Sa w regle menm? Sa va mwen, m trankil, ou konnen. W ap fè sa k bon. Ki bò sa? Gade jan w ap vin bèl. Ebyen ou konnen. Bèl timoun, gade kòman ti kis ou bèl. Ebyen, ou te bezwen kwis la te lèd. Waw. M ap okipe w. Sa fè de jou an jou, m vle pwoche plis bò kote w wi, paske gade ou bèl ti mantò. Mèsi. M santi kè m kontan anpil wi. Kòman w ye menm, w anfòm? Mwen anfòm gras a Dye. Ah. Ok. Waw. M toujou vle renmen mayon waw on bèl ti po men. Kisa l ye la cheri? Hein? Chaje, pale sa w bezwen, pale pitit. Bon cheri. Pale sa w bezwen. Ou vin la pou pale yon bagay ansanm avè m, ou bezwen fè yon bann bagay. M rayi moun konsa. M pa renmen jan de baz sa yo m pa renmen an. Li tèlman fè cho. Li fè cho, li tèlman fè cho, m pa konnen. Ok. Di m non, e aprè sa, a bon mete sa yon kote. Non cheri, ou mèt kite sa la. Non, mèt mete l yon kote. Bon, ou vin lakay mwen ou pa vle alèz. M pa renmen sa non. Non, sa pa pwoblèm cheri. Kè, m di w mèt mete l, kite l, mete l fon ti mete l yon kote. Ok cheri. Di m non, eben, kisa k nan tèt ou menm? Ah, ou gentan konn kisa k nan tèt mwen cheri. Men, cheri m ale. Konsa w prale? Wi cheri. Ou pa menm di m anyen menm epi w di m prale. Men poukisa cheri? Bon, nou fin fè kont afè nou la epi sa vle di w ap ban m yon ti kòb. Kòb cheri? Pa gen kòb nan men m non cheri. Kot ti kòb m sot fè nan men w yo? E pa ou la, yon pakèt vye kòb timoun yo ta fè fatra avè lakay la. M vin avè ou la. Ki vye kòb? E pa ou la sou kabann nan. Ki bagay fo kòb w ap pale m nan la? Ki bagay kòb timoun ap t ap jwe w ap pale m nan la? Kot kòb yo? Ban m yon bagay. A bay fo kòb yo.